masak pou yo te jwenn dlo, pou yo te fè agrikilti, pou yo te awoze jaden yo. Nou t ap tann Leta. Sa gen dè tan ke nou t ap tann Leta, paske nou gen vwazen anfas nou ki t ap fè dè deklarasyon, se kòmkwa nou n ap viv nan yon peyi kote chak moun fè sa yo vle. Kounye a, Leta rive bò kote nou e nou di yo, felisitasyon, mieux vaut tard que jamais. Nou menm, n ap atann de Leta, paske se yo menm ki vin pwopoze nou, se yo menm ki mande pou akonpaye nou. Nou menm, nou di ke nou te deja konn sa, paske travay k ap fèt sou rivyè Masak la, se yon ouvraj de Leta, sa fè lontan Leta te dwe avèk nou. Men nou menm, nou genyen kondisyon. Men premyèman, kòm nou pa t gen ajenda, nou te pran yon huis clos, aprè yo te fin prezante nou kisa yo pote pou nou. Lè n soti nan huis clos an, yo te di nou ke yo vle akonpaye nou avèk teknisyen. Yo pral monte yon ekip teknik ki pou vin akonpaye teknisyen nou genyen sou chantye an deja. Yo pral fè etid pou konnen konbyen travay la koute pou yo pote sipò finansye tou. Ebyen nou menm, nou te jis mande. Nou te mande delegasyon, nou te remèsye delegasyon pou prezans yo dabò, epi nou mande yo se ki lè ekip teknik la ap rive e se nan ki enstitisyon ke kad ekip teknik la ap sòti. Yo fè nou konnen ke l ap sòti nan ministè de lagrikilti, ministè de lanviwònman e ministè du TPTC, des travaux publics. Nou di, nou ap avanse, men nou di yo. Nou gen, non, yo di, le plus tôt que possible, n ap tann komisyon an. Men lendi, yo pwomèt nou yo ap vin lendi, y ap pral pale avèk nou. Men nou menm, kisa nou di yo? Nou kontan, nou pral avanse ansanm. Men si toutotan etid la pran tan, yo ka vini, nou gentan fini kanal la, paske kanal la p ap kanpe. Se vre, nou vle fè l byen, nou vle fè l vit, nou vle fè l byen, n ap tann Leta pou vin fè l byen avèk nou, men popilasyon te ban nou yon angajman pou nou travay, e avèk Leta n ap fè travay la pi byen, men pandansetan fòk Leta leve pye, fò yo mache vit pou kanal la pa fini avan yo rive. Ki enkyetid ou, Madam Wideline? Enkyetid mwen, bon, mwen te gen enkyetid, m pa ka di dout yo disipe. Mwen bay Ayisyen parèy mwen yo ki la, mwen ba yo benefis di dout. Se Ayisyen parèy nou ye, yo konprann sitiyasyon an. Nan gouvènman sa a, wi. Nan gouvènman. Non, se Ayisyen yo ye kanmenm. Mwen rete kwè yo gen yon santiman pou Ayiti, pou peyi yo. Kanmenm, m pa ka bay garanti, se yo menm k ap ka bay garanti an, se yo menm ki pral, atravè daksyon yo pral poze apati de reyinyon sa a, ki pou bay popilasyon garanti pou nou avanse ansanm. Nan ki nivo Leta ayisyen pral ede? E materyèl pou mete sou bezwen an, sa yo di pou yo. Èd finansye yo. E materyèl yo. A wi, tout sa nou bezwen pou kanal la avanse, ke Leta ka fè nou jwenn pou ede l avanse, se pwomès sa a nou genyen jodi a pou nou avanse avèk travay. Nan ki nivo Leta pral ede nan kanal la? Leta pral pale avèk nou, y ap di nou. Wi, se Leta ki Se yo pa gen responsablite, yo pa ka pran responsablite. Ban nou gouvènman plis. Mèsi, mèsi, mèsi. Mesye minis, Mesye, mesye, mesye. Nèg ki te besye yo. Mèsi, e se sètènman mwen la kòm ayisyen. Se tout yon delegasyon ki gen ladan minis de lanviwònman, minis de lagrikilti, ki gen direktè jenero ki akonpaye nou avèk manm kabinè ministè peyi a. Nou vin Wanament pou nou felisite d'une part le peuple du Nord-Ouest, le peuple du Nord-Est ki lanse yon elan de solidarite pou kontamine ansanm peyi a, e nou swete ke elan de solidarite sa a, elan patriyotis sa k devlope a, li pa rete la sèlman, men li kontinye nan ansanm peyi a. Men nou sitou vini nan Nòdès pou nou di pèp Nòdwès la ke nou rekonesan de sa yo, Nòdès la, Nòdès, nou rekonesan de sa yo lanse a, e sou baz sa a, Leta deside an komen akò avèk yo pou pote akonpayman, menm si la position du gouvernement concernant l'utilisation des eaux de la rivière Massacre était connue de tout le monde. Gouvènman ayisyen te toujou klè ke lèzo ki pataje rivyè Masak la e la Repiblik Dominikèn e Ayiti, nou gen plen dwa pou nou itilize yo pou benefis de de pèp yo. Men jodi a, non sèlman nou vin renouvle sa, men sitou vin remèsye pèp Nòdès la pou elan de solidarite sa ke yo fè devlope a. Men nou sitou vini pou nou di yo ke le gouvènman li dispoze e nou antann sou sa avè yo, yon ekip teknik k ap vini pou vin akonpanye ekip teknik ki disponib la deja, pou n asire n ke nou defini ansanm kisa n ap gen bezwen pou pou finalite a se irige plèn Maribawo a. La finalité se sa, fè dlo al jwenn plèn Maribawo a. Kilè l ap vini? Jodi a, le point de départ, le point de départ, c'est la construction du canal, k ap kòmanse. Byen evidaman, lè de komisyon teknik yo pral chita pou yo defini ansanm kisa y ap gen bezwen kòm akonpayneman teknik e sitou kisa y ap gen bezwen kòm akonpayneman finansye pou asire ke yo fini travay sa a pou benefis pèp ayisyen. Gen kèlke manm ki septik de pa kèk travay ki ta dwe fèt anndan vil Wanament ki pa t fèt, men mentnan kounye a la, Leta pran larelèv, kijan Leta pral bay garanti ke travay sa yo ap fèt?